bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a e tande l tanbyen. Paske sa fè lontan depi nou pa tande vwa m, nou pa wè m tou, tou sa. Nou konnen l trè byen, se Kado. Epi nou gen Paul tou ansanm avè nou trè byen, nou konnen. E so, nou pap ka lage fanatik yo, n ap toujou la ansanm avè yo paske ou konnen. Nou deja ap travay pou nou. E sa k fè jounen jodi a m vin fè ti pale sa ansanm avè nou pou m vin di nou nou pa bezwen de pasyante paske nou konnen kòman bagay yo ye. E nou te fè yon kout pye rive Ayiti paske fòk nou t ale kanmenm pou nou t al wè moun yo. Gras a Dye nou retounen jounen jodi a la, sa k fè m fè ti videyo a la, nou pral frape trè di. Paske nou gen materyèl pou nou frape, pou nou fè kè fanatik yo kontan. Nou konnen nou te gen yon bèl pwojè e Sendomeng pa paradi a. E n ap toujou frape sou li. Nou vin pou nou travay avèk sèvo nou. Paske pwojè a se yon bèl pwojè, li gen istwa ladan l toujou. Ke nou poko menm gade yo. E fòk nou wè yo trè byen tou pou nou kapab fè travay la mache paske nou konnen jan pwovèb la di a chita pa bay. Fòk nou chache. Epi pou nou fè kè fanatik yo kontan tou. So, e m ap di mèsi anpil, anpil avèk anpil fanatik tou. Gen moun k ap fawouche nou tou, men tout sa ke nou bat bravo pou yo paske fòk gen sa. Paske chak grenn moun k ap viv, m te gen pou m te di sa tou, chak grenn moun k ap viv, ou dwe gen 4 zanmi. Premyèman, ou dwe gen youn ki la ki pou fè w ap souri, e ou dwe gen youn ankò ki la ki pou dekouraje w, k ap fè w fache. Ou gen youn ki la ki pou ap ba w konsèy, ki ap di w men kisa pou fè, ki kapab pote siksè nan lavi w demen si Dye ve. Epi w ap gen yon lòt ankò k ap dekouraje w, k ap di non pa fè la, pase la, k ap dekouraje w. Ou dwe gen 4 zanmi nan lavi. Nan lavi pa w, ou pa konn pou yon lòt. Ou dwe gen 4. Pou mwen menm, m gen 4. Yonn k ap dekouraje m, yonn k ap ankouraje m, yonn k ap fè m fache, yonn k ap fè m souri. Paske konsa l dwe ye. Si w gen 2, l ap manke sans. Si w gen 3 tou, li pa bon menm. Li dwe gen 4. Sa k fè m vin di nou sa, paske ak pwojè a, nou jwenn anpil dekourajman. Menm nan staff la, nou jwenn dekourajman tou. Epi tou, m pa prezante nou staff la, m panse ke nan tounaj nou, m ap fè sa kòm devwa. Pou m montre nou tout staff la nèt. Nou gen materyèl pou sa. So, sa fè jounen jodi a mwen menm Kado, m vin chwazi pale ansanm avè nou. Paske m fèk soti Ayiti, yè m antre, m tou fè ti videyo a jounen jodi a pou m di nou mèsi anpil paske m wè nou gade videyo, epi nou kòmante, epi nou like, nou pataje l tou. Menm si moun nan gade l li pa abòne, m ap di nou mèsi paske fòk m travay pou m rive e m panse avè nou m ap rive kanmenm paske travay la se pou nou m ap fè l e fòk m kontinye fè l, m p ap ka dekouraje. E m ap di nou ankò, nou gen lòt pwojè k ap vini toujou paske sèvo a fòk li travay. E pwojè nou yo bèl anpil, anpil, anpil. Donk mwen pa depasyante ansanm avè nou. Menm si nou pa wè pwojè yo, epizòd yo pase, men nou pa jwenn yo 3 fwa, 2 fwa, men nou konnen oblije. Peyi a pa peyi nou tou, epi nou oblije chache jou travay, tou sa tou kanmenm pou n amelyore sitirasyon nou. Nou pa oblije rete sèl sou li, fokis sou li, paske nou oblije travay pou n chache, pou n achte de materyèl tou, paske si toutfwa ke n pa gen sipò pou sa, fòk nou oblije met jou travay la pou nou ka antre de materyèl antre nou menm nan staff la. Kòmsi nou pa gen sou kote ki kapab di nou, tenga, toman, nou oblije fè l antre nou menm. Sa k fè si w wè chak dimanch, chak samdi ou jwenn yon epizòd, eseye pataje l, eseye li l, abòne tou sa, pataje l ak zanmi w, voye yo abòne ak chanèl la ki se Kado Bonjan, tout moun konnen l deja. Ede nou fè travay la pou nou kapab avanse vè lavan, paske nou konnen travay la pa piti. E pou yon moun nou wè jounen jodi a k ap manyen yo, ki rive nan kote l rive a, se la l te pase nan etap sa. Li te gen dwa pase pi mal pase nou. Men jounen jodi a nou pa ka dekouraje. Menm si yon moun ap ri nou, ap rizibye nou, nou oblije dore may nou, n ap travay, paske sèvo nou se pou nou, li pa pou lòt moun. Pa gen moun ki konnen ki sa k nan may nou. So n ap travay. E mwen menm, se sa k fè m antre la menm pou m ka travay. Pou chanèl la fè vè lavan, li pa dwe fè bak. Sa k fè m di nou, e kolabore ansanm avè nou, e ede nou anpil, paske nou vle rive kote nou vle rive a. Menm si nou nan wout la, nou pa konn ki kote li prale, sofman n ap swiv, paske nou konnen ke gon Bondye anlè a. Menm si tou gen difikilte, gen moun k ap di wi, sa n ap fè a e paske vant nou plen, sa k fè n ap chache grendan, nou konnen sa. Paske Ayisyen e konsa l ye, men so, sa pa ka fè m dekouraje mwen menm Kado, e m panse ke ni Paul tou, nou gon lòt, tout estaf la, paske nou planifye e nou travay tou, ou konprann? sa pa ka fè n dekouraje. E m pale avè yo tou, nou tout la, nou prè la. E jounen jodi a, sa k fè n pa choute jodi a la, paske nou gen 2 nan manm yo k pa la, nou oblije pa choute. Men m panse nan semèn nan kanmenm, n ap mache. E apre pwojè sa a fini, pwojè a pa prale lwen, li p ap rive, n ap mete l mezi 20, e pou n demare ak lòt pwojè a. E se lòt pwojè a k ap gen siksè ladan l, k ap pot lòt bagay. Lè sa nou pral di, o, ti mesye sa gen karaktè, gen karaktè, nou pa t peye sa pou Kado, nou pa t peye sa pou Paul, nou pa t peye sa pou Junior, men ap gen bagay. Ap gen bèl moun tou wi. M konnen nou renmen bèl moun. Men sofman, travay. N ap travay pou nou menm fanatik yo, pa pou lòt moun non, pou nou menm fanatik yo. Paske nou menm Ayisyen, orijinal nou ye, menm si n ap drive, n ap pase mizè, nou gen egzistans kanmenm n ap rive. Menm si nou konnen n ap kouri dèyè bagay la e n ap bouke, n ap tonbe, pik ap pike nou, nou p ap lese e n ap rive kanmenm. Sa fè m di nou mèsi anpil. E m ap toujou la pou nou. E nenpòt lè, kanmenm, n ap wè kiyès ki Kado a e n ap felisite l kanmenm. E m gen nimewo m anba videyo, anba feyton kanmenm. Si w bezwen m tou ka kontakte m osinon, ou monte sou Facebook ou make Kado Bonjan w ap jwenn mwen. W al sou Instagram tou make Kado Bonjan w ap jwenn mwen. Ok, WhatsApp tou, w ap jwenn nimewo WhatsApp mwen anba videyo. Pou akèl moun ki ta bezwen kontakte m, w ap jwenn mwen. Bagay nòmal nèt. M la pou m resevwa nenpòt moun li a. Kit ou te wo, kit ou te ba. Nivo te pi wo pase m, li te pi ba pase m, e menm souf la, m ap akeyi w nòmalman. Ok. Sa fè m di nou mèsi anpil. Rete swiv sa k pral vini yo, paske bagay yo pa fasil, bagay yo pa piti tou, tande m. N ap met bagay nan men nou kanmenm. Ok. Sa k fè m di nou, nou p ap fè anpil pale, se sa m te vin di nou. E m panse yon lòt lè kanmenm, n ap wè kiyès ki Kado a. M tounen di n sa ankò, paske m panse sa kanmenm. Sa k nan tèt la, nou pral wè l. Menm si n pa ka fann tèt la pou n wè tout sa k anndan tèt la, men m ap pral pwouve l kanmenm. Ok? E m di nou mèsi anpil. A la pwochèn.